Bonsoir mes amours, sa depan de lè nap gade videyo an, je pense que vous allez bien. Pa bliye nou sou kanal Ruthia Fens YouTube. Si w te gentan abòne avèk chanèl lan mwen remèsye w, e si w pat ko abòne ak chanèl lan mwen remèsye w paske w pral abòne avèk chanèl lan, w pral envite yon zanmi w fanmi w pou vin gade videyo nou yo. Paske sou kanal Ruthia Fens YouTube gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e kap ede nou anpil. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou e ki trè enpòtan pou moun ki gen gòj fè mal. Mwen pote resèt sa pou nou, depi nou gen gòj fè mal nou santi lap fè nou mal pafwa li konn fè nou mal nou pa ka manje, nou pa ka menm vale krache e anplis li konn menm fè nou mal nan zòrèy nou. Sa vle di remèd sa depi ou santi ou gen gòj fè mal ou fèl e lap koupel otomatikman nan yon jounen e ou pap dòmi avèk gòj fè mal sa ankò. E mwen pral moutre nou kòman nou kapab prepare resèt sa e kòman pou nou bwè li. Ok. Pou prepare resèt sa, premyèman wap bezwen yon vè. Wap bezwen yon vè. Wap bezwen yon kouto. Wap bezwen yon grenn sitwon. Wap bezwen siwo myèl. Wap bezwen yon kiyè. E anplis wap bezwen yon dlo ki vrèman tyèd. Sa vle di e pa dlo frèt. Pou prepare remèd sa, wap pran vè an, wap pran grenn sitwon an e wap koupe grenn sitwon sa. Wap prije l nan vè a. Ok, lè w fin prije sitwon an, wap pran siwo myèl la. Wap pran yon kiyè siwo myèl. Wap delye l nan ji sitwon sa ou sot prije a. Wap melanje l avèk ji sitwon an. Wap byen melanje l ansanm. Pou siwo myèl la fonn nan sitwon an. Si w ta santi gòj ou ap fè w mal, mes amours, pa neglije pran ti remèd sa. Li ap ede w anpil, anpil, anpil. W ap byen delye siwo myèl la nan sitwon an. Ok, kounya siwo myèl la, mwen melanje l nan sitwon an, kounya li fonn. Kounya lè l fin melanje l konsa, kounya ou pral pran dlo cho a. E w ap vide l nan siwo myèl lan a sitwon. E aprè, w ap tounen melanje yo ansanm. Lè w fin melanje yo konsa, kounye a remèd la fin prepare la. Kounye a pou w pran remèd sa ki pou gòj fè mal lan, men kòman w pral itilize l. W ap pran vè a epi w ap bwè l. E w ap bwè tout vè remèd la ou fin prepare a. Depi w fini, ou fin fè l, ou bwè l, ou fè l pandan tout jounen an, ou p ap dòmi avèk gòj fè mal sa a. Remèd la trè enpòtan mes amours. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou te renmen l, nou kapab kite sa pou mwen nan yon kòmantè. Rèt branche sou kanal la, n ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao, à la prochaine!